Fè kè madanm ou kontan avèk yon ti sipriz s on bagay ki vrèman estrèòdinè e sa trè enpòtan nan yon relasyon pou fè l. Paske li rann madanm ou erez, non plis li fè madanm ou adikte avè w, li fè l panse avè w chak jou. E menm si nou ta va rive separe, w ap jis rete grave nan memwa l tankou se yon moniman. Sitèlman w ap toumante l. Men se pa tout sipriz. Fò w admèt nan yon nivo lè w ap fè l sipriz sa pou arive epate lespri l. Nou p ap pèdi tan, tou lak, abòne, aktive tout notifikasyon yo pou pa rate okenn videyo. Epi, baw, ann ale! Premye fason pou ba madanm ou yon sipriz pou fè l pa ka dispansab avè w, se tann nan moman li panse bagay yo trè di pou ou, nan moman li konnen ou pa gen yon goud nan pòch ou. Epi w ap soti, oubyen si toutfwa w te gentan nan lari, w ap tou pase nan yon makèt oubyen kote men w ka mennen w lan, paske se pa mwen ki pral di w kisa pou achte, w ap achte sa ou ka achte. Men tou senpleman, kado w ap fè l la, fò l ka rete kòm yon souvni. Se pa lajan w ap ba l, se pa yon bagay w ap ba l pou l tou manje l. Tou senpleman, w ap fè l yon kado pou l rete kòm yon souvni pou li. Epi lè ou pral ba l kado sa, se pa annik ou fin achte l, ou tou pote l ba li on fwa. Tou senpleman, w ap sere l pou l pa wè l, epi lè w fè ti kouche avèk madanm ou, w ap fè ti dyalòg ansanm avè l, epi ou ka bouche de je l, ou ka fè l fèmen je l, apre sa epi w di ou pran kado a, ou di baby ouvè je w, epi ou tou di sipriz! Waw! Ki kè pou fanm sa a ta gen pou l pa anbrase w, pou l pa ta mande w, baby, ki kote ou trape kòb w achte kado sa? M konnen ou pa t gen lajan. Waw! Se pi bèl sipriz pou ba madanm ou, pou fè kè l kontan lè l panse bagay yo pi di pou ou. Ou wè la, fanm sa p ap pase yon ti moman san l pa panse avè w. Tout espwa l se nan ou paske si toutfwa l wè bagay yo di, ou fè l yon sipriz. E lè bagay yo vin pi bon pou ou, kè l ap pi kontan toujou, l ap konnen l ap jwenn pi gwo kado toujou. Dezyèm fason pou ba madanm ou yon sipriz ankò, se tann lè jou fèt li pral rive. Si jou fèt la t ap rive demen si Dye vle, depi an jodi, ou lwe yon chanm otèl epi w tou peye yon moun pou fè l dekore chanm nan pou ou, pou fè yon dekorasyon andedan chanm nan sou ou. Epi toujou fè moun nan mete non w ansanm avèk non madanm ou nan dekorasyon an, swa nan kè a oubyen andedan chanm nan. Epi toujou mete dat ane l ap chanje a sou. M toujou di nou sa, nenpòt sipriz n ap ba madanm nou, pa janm kite l atann de sa. Se nan moman li pa t panse, nan moman li pa t reve, epi ou tou fè l reyalize yon sipriz konsa sou. Epi lè jou fèt la rive, ou ka kouche avèk madanm ou, w ap fè ti dyalòg, epi ou ka di, Baby, m santi m desi paske jodi a se jou fèt ou, m pa gen ase kouraj pou m lonje men ba w pou m ba w yon ti sipriz. Men m ap priye Bondye pou ane k ap vini, pou tout bagay va chanje pou mwen, pou m se premye moun ki fè w erez. Wè la, li gentan met nan tèt ou pa gen anyen pou ba l, men avèk pawòl sa ou fè kè l kontan, l ap met espwa pou ane k ap vini. Men, nan moman la, li gentan wè ou pa gen yon goud nan pòch ou sou. Apre yon ti tan, ou ka di bee, O! M bliye yon bagay lakay yon zanmi m, ann al chèche ansanm avè m sou. Epi, pandan w soti ansanm avè l, epi, boum! Ou tou mennen l kote w te fè dekorasyon sa a sou. Waw! Wè lè w ouvè pòt sa, menn! Fanm sa p ap gen ase kouraj ni pou l pale, ni pou li anbrase w. Tou senpleman, fanm sa ap rete bèbè, de men nan bouch. Se l ap gade w sou. Waw! M p ap kache di w, wè jou sa menn, ap tèlman gen lòbèy, e ap tèlman gen sekrè k ap devwale. Shit. Si w pa yon mal alfa, si w pa yon sipèsta, so ou pa ka gen teknik sa yo. E sa k fè m toujou di w, depi w ap swiv chanèl sa ki se Mwen La Pou Nou, n ap jwenn konsèy pou agrandi relasyon ansanm avèk sediksyon senpleman. Epi, si toutfwa w te renmen ide a, ban m yon like, abòne, aktive tout notifikasyon yo pou w pa rate okenn videyo.